Bonswa tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Alò, videyo sa a mwen fè l nan optik pou m kapab anonse absans mwen dimanch si Dye ve pou semèn trading nan. Donk, ki se toujou menm bagay la paske se prèske de sa m pral pale jodi a. Donk, e paske e dimanch si Dye ve mwen ka okipe, si toutfwa m ta gon ti tan lib tou, m pap lage nou, m ap lage yon ti bagay pou nou kanmenm. Donk, e jan ke n ap tande, nou ka wè gen bagay ki chanje, gen chanjman ki fèt. So, sa vle di se chak jou m ap travay pou m kapab bay meyè de mwen menm, yon fason pou m fè nou plezi. Alò, nou menm tou, nou kapab fè m plezi. Kijan nou ka fè m plezi? Se abòne, kòmante, like. Yon fason pou algoritm YouTube lan ka toujou mete m anlè. Sa vle di pou algoritm lan li kapab pwopoze chanèl mwen ansanm avèk lòt moun ki ta renmen jwi de opòtinite sa a. Donk, mwen pwomèt yon fòmasyon de trading, m pwomèt li, men m poko janm fè l. Rezon se paske kantite moun k ap swiv mwen sou YouTube li yon ti jan enferyè. Sa vle di li tèlman piti, donk mwen oblije fèmen sèk lan. Lè m di m fèmen sèk lan, sètadi e jan de videyo sa yo li pou sèlman moun ki konn trade deja. Men otomatikman yon moun li pa konn trade, li ta renmen konn trade, l ap abòne ansanm avèk chanèl lan, e mwen menm, otomatikman m wè sa, m ka kòmanse ansanm avèk fòmasyon an. E fòmasyon an, m santi menm si w konn trade, e l ap bon pou ou anpil. Paske se nan bon jan kreyòl, bon jan kreyòl ayisyen, e mwayen ki pi senp lan m pral montre nou trade. A la différence des autres, e nou ka wè ke yon pakèt trader yo toujou ap sal graf yo ansanm avèk, yo toujou ap sal graf yo. Donk, e rann graf yo konplèks. Mwen menm, mwen p ap fè sa. Graf mwen ap trè senp. Anviwon 2 ou 3 ou 4 bagay ke n ap jwenn sou graf lan, tout ap eksplisit, n ap wè kisa nou ka fè. Donk, e san pli tarde, n ap kòmanse ansanm avèk semèn trading nou. Donk, e mwen genyen isit 5, ya, m genyen 5 pè de deviz. Donk, se ki, e m genyen 4 pè de deviz plis dola. Ok. E se ki sa mwen vle pale nou? M vle pale nou de plan trading mwen. Mwen vle pwopoze l ansanm avèk nou kijan mwen menm mwen fè plan trading mwen. Avan ke m kontinye, m ap tou pwofite di nou tou, chanèl e kanal Telegram mwen an, l ap anba videyo sa a. Kanal Telegram mwen ap anba videyo sa a, lyen broker OctaFX plis VT Market, sa va depan de ki broker ou renmen, yo anba videyo sa a. Si ou ta renmen jwenn yon bon broker, klike nan deskripsyon videyo an epi w ap chwazi broker ke ou prefere an pou enskri sou link mwen an. Ban m kontinye. La nou gen GBP CAD, GBP USD, Euro CAD, dola epi lò. Donk, se ki sa m te vle fè nou konnen. E ban m pale nou de plan de trading mwen avan. N ap wè la mwen menm mwen mete l nan seksyon an konstriksyon. Donk, se pou ki sa mwen mete l nan seksyon an konstriksyon, se paske pè de deviz sa yo, e se pè de deviz ke mwen menm m ap kontwole, m ap, bon, ban mwen ti mo kontwole a, si m di nou kontwole, se nan siveyans tèt dwat mwen prale. Donk, se pè de deviz ke mwen menm m ap ranje. Se sa k fè m poko vrèman ban nou semèn trading mwen. Semèn trading mwen, il se pourrait ke m fon ti rale dimanch si Dye ve. Sa vle di lè sa yo fini, lè m fin ranje yo, byen ranje yo, ebyen m ap ban nou semèn trading mwen. Wi, e definitivman. Men la, sa se pre semèn nan trading mwen. Se yon videyo m jis lage pou m pataje plan trading mwen ansanm avèk nou. Men n ap tou pwofite wè l, e dimanch si Dye ve, e li p ap etranj pou nou. Wi, n ap wè mwen mete an konstriksyon. Ce sont des paires de devises ke mwen vize travay sou yo. Donk mwen mete yo an konstriksyon. Lè m fin fè sa pou m fè sou yo an, lè yo fin swa, sa vle di lè m fin dekri tout zòn yo, lè m fin fè tout travay ladan yo, m fin mete yo swa, mete yo klè, byen eksplisit devan zye tout trader, ebyen m ap mete yo an siveyans. Donk lè li an siveyans lan, se kisa k ap pase? E m ap tann li pou m wè si l ap fè sa m te panse l t ap fè a, selon analiz e makèt la. M ap wè si l ap fè l. Donk, otomatikman li fè l, se kisa m ap fè? M ap mete l an kou. Donk, lè li an kou, sètadi mwen rantre ladan l. Ok, mwen rantre ladan l. otomatikman m fin rantre ladan l, l ap evolye. Donk, evolisyon an pa vle di li prale nan sans mwen. Konsa tou, li ka touche stop loss mwen, li ka deside fè sa pou l fè. Otomatikman, li fè wout kwochi, li pa fè jan m panse l t ap fè an, l ap avòte. Swa l touche stop loss mwen, swa li fini an break even, swa this that. Swa li konsolide, jamè dekonsolide, this that. Sa ka rive, si l konsolide, m ap kite l la paske se swing mwen fè. Men si l pa konsolide tou, se lòt wout li fè, m ap jis avòte l. Men konsa tou, si li touche TP m, sètadi take profit mwen, m ap jis ajoute l nan kloti. Donk, l ap nan kloti, lè mwen fini avè l nèt, l ap nan kloti. Donk, se konsa ke mwen fè e mwen prepare plan trading mwen. Otomatikman ou menm, ou prepare plan trading ou konsa, l ap ede w ekri plan trading ou. Otomatikman ou prepare lis ou konsa. Dakò? Donk, ou pa oblije gen anpil aktif la, ou gen aktif w ap prefere, gen aktif w ap gen plis chans avè yo, ebyen, w ap trade yo. Gen aktif w ap plis konprann ke lòt, w ap plis ka manipile ke lòt, ebyen, w ap mete yo la. Epi ou mete lis yo konsa. Donk, se sa ke m te vini pou m te pataje ansanm avèk nou. Brèf, an nou fè yon ti rale byen rapid. Byen, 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 byen rapid. Ya, eskize m pou koupi lan, se fò m bwè dlo. Wè, ok, ann ale. E la nou genyen GBP CAD, nou genyen GBP CAD an 1 è. Nou genyen GBP CAD an 1 è. La nou wè nou genyen yon rezistans oblik. E la nou wè nou gen zòn danjrez. E pa bliye zòn danjrez yo, e mes chers amis, zòn danjrez yo, nou sipoze pran yo an kont, eskize, nou sipoze pran yo an kont, paske yo toujou reyaji. Dakò? Yo toujou reyaji. Donk, jan m te deja di nou, e kilè e nou kapab rekonèt yon zòn li danjrez, se lòske zòn nan, e makèt lan li repete plizyè fwa, oudimwens li enpakte zòn nan plizyè fwa, donk nou ka rele l zòn danjrez. Sètadi, lè nou gade la, nou wè li fè enpak sou li antanke sipò, li bay yon kasure la, apre sa, li bay 3 enpak antanke rezistans. Donk, zòn sa, se pa yon zòn nou sipoze kite pase konsa. E la, n ap wè nou gen yon take profit. Nou gen yon take profit, nou gen zòn danjrez, zòn danjrez, epi nou gen sipò orizontal. Donk, n ap wè se la, makèt la li menm, l ale li repoze l. Donk, se kijan nou ka pran tay take profit lan. M toujou montre nou sa deja. Donk, nou ka pran tay take profit lan, nou bay li konsa. Nou pa t menm bezwen fè sa paske yo kòtakòt, dakò? Yo kòtakòt, nou pa t menm bezwen fè sa. Brèf, e gen nan nou k ap di konsa, m pa wè sa k rete pou CEO pa t mete l nan siveyans, donk li pa ka nan siveyans paske makèt la li fèmen. E non sèlman sa tou, gen kèk ti bagay m pral detekte ladan yo pou m wè èske pa gen anyen ki pase e ke m pa t verifye. E sa k fè m ap kite l nan an konstriksyon. An nou travèse nan GBP USD. GBP USD, donk m pa konseye nou trade GBP, GBP, GBP. Nou ka toujou kite GBP USD, GBP CAD, paske sa ki plis kòmsi konvenk nou an nan konfimasyon, n ap pran l, dakò? N ap pran l. Donk, ban m travèse nan Euro CAD. Videyo sa p ap long. Videyo sa p ap long. Mwen tou di nou sa, videyo sa yo, yo menm, yo p ap long. Wi, ann ale. Donk, la, nou gen Euro CAD. Euro CAD nan li menm, li prezante nou yon rezistans oblik. Ok, li prezante nou yon rezistans oblik, epi nou gen 2 zòn, anviwon 2 zòn, ban m di anviwon, paske m poko fin, yo poko fini. Nou gen anviwon 2 zòn, anviwon 1 zòn pou lenstan, 1 zòn danjrez pou lenstan, dakò? Donk, la nou ka detekte yon lòt zòn ankò ki vrèman pwòch. Nou ka detekte yon lòt zòn ki vrèman pwòch nan zòn sa yo. Donk, ki vrèman pwòch, m ap gentan dekòtike yo pou nou. M ap gentan detaye yo pou nou. Brèf, ok, sètadi nou genyen sa. Men sa m plis vle fè nou konnen an, e otomatikman ou se yon trader, ou ouvri graf ou, ou sipoze ale dirèkteman sou dola. E dola se kisa nou dekouvri ladan l? Nou dekouvri yon epol tèt epol envèse. Pa bliye nan mwa presedan yo, nan semèn presedan yo, nou wè dola li pa sispann plonje. Lò li menm pa sispann monte. Enben, se ki siy ki nou jwenn? Enben, nan dola, nou jwenn yon epol tèt epol envèse. Nou jwenn yon epol tèt e ay, m deplase li la. Nou jwenn yon epol tèt epol envèse. Nou wè? Nou jwenn yon epol tèt epol envèse. Vwala. Vwala. Ok. Nou jwenn yon epol tèt epol envèse nan dola. Sa vle di ki sa? Lè nou jwenn jan de figi de retournement sa yo, e sitou lè l envèse, sa pwouve ke makèt lan li prale a la hausse. Men, pa kont, fòk nou tann yon bon konfimasyon. Ok? Fòk nou tann yon bon konfimasyon. Ki konfimasyon n ap tann? N ap tann yon bèl grenn bouji. N ap tann yon bèl grenn bouji osye. Ok? N ap tann yon bèl grenn bouji osyè. Konsa, an konfimasyon. Bon, mete yon ti jan pi bèl. Ya. Si nou jwenn yon bèl grenn bouji la konsa, chita konsa, ebyen, m p ap ba w manti gason m, se pran, pran, e pran grenn trade ou epi konsa. Nou wè? Donk, otomatikman, li ban nou yon bèl grenn bouji konsa, epi li ban nou yon pullback, epi li retounen monte ankò. Bon, m p ap ba w manti, se rantre byen chèlbè nan pozisyon sa. Dakò? E tandiske lè nou gade dola, lè nou gade lò, nou wè lò li menm, li ban nou yon epol tèt epol. Li ban nou yon epol tèt epol, byen ke li bon ti konsolidasyon akote l, ki pa vrèman konsolidasyon, li ban nou yon tandans besyè, eskize, li ban nou yon tandans besyè akote l la konsa. Ok, li ban nou yon tandans besyè akote l, ban m parèt liy nan pou nou, li manke. Ok, m panse bon la, m pa renmen fè liy mwen yo twò parèt, se sa k fè sa. Ban m yon ti bagay ankò. M pa renmen ogmante opasite yo, se sa k fè n ap wè liy mwen yo toujou manke parèt. Paske mwen pa renmen lè graf mwen sal ditou, ditou, ditou. Otomatikman graf lan sal, m santi li manke. Donk, n ap wè la nou gen yon tandans besyè, e tandiske la tou nou gen yon epol tèt epol. Wè? Epol tèt epol. Donk, piske nou genyen de, kòman m te ka di sa? Nou genyen de konfimasyon ke li prale a la bès, donk nou oblije konsidere lò prale a la bès trè byento. Donk, m panse ke se la mwen kanpe videyo an. M te di nou sa, m pa vin pou m rete, e m kontan dèske mwen reyalize videyo sa, paske gen kèk ti difikilte m te jwenn diran semèn nan, mwen te vin yon ti jan frèt, e m pa t menm panse m t ap anrejistre videyo sa pou m te lage l. Mwen swete nou pase yon bon wikenn, paske se vandredi, bon wikenn a tout moun. Pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan, epi pataje l avèk fanmi w, zanmi w, pran swen pwòch ou, se sa ki pi enpòtan. Tchao!